Mèsi paske w ap swiv nou toujou. Nou pral pale de ansent aktiv avèk ansent pasiv. De fason jeneral, lè nou pale de ansent, nou wè speaker yo. Lè nou pale de speaker aktiv oubyen speaker pasiv. Tèm aktiv e pasiv la se yon tèm ke nou konn itilize deja pou n dezinye si speaker yo, si yo anplifye oubyen yo pa anplifye. Speaker anplifye se yon speaker ki gen yon sistèm danplifikasyon ladan yo. Pou nou fè demonstrasyon an, nou gen modèl sa a, ki se yon Yamaha Stage PA S500. Sa se yon speaker pasiv. Li sèlman gen yon rantre jack 1 quart TS, epi li pa gen okenn anplifikasyon ladan l. Sa a, ou bezwen itilize yon power ki pou voye son an anndan speaker a pou li anplifye. Ok. Lòt egzanp lan se yon Fender. Li menm se yon Rumble Studio 40. Li menm se yon speaker aktiv. Lè nou di aktiv la, se yon speaker ki anplifye. Li gen yon sistèm anplifikasyon ladan l. Ok. E la tou nou ka swiv ke li gen yon gain, li gen input la, epi li gen yon twa bann, twa bouton equalizer sou li, plis yon volume master. Speaker sa se yon speaker nou itilize pou fè monitor. E si n ap gade dèyè l la, kontrèman avèk speaker pasiv nou te wè a, sa li menm li gen yon kote konektè pou power kab, kote pou konekte kab kouran, li gen yon on off pou kapab limen li, etc. Ansanm avèk yon sistèm efè sou li. Pa egzanp, sa se yon sistèm DI box ki tou sou sistèm nan. E answit li gen Bluetooth, etc. Sèlman ou bezwen ploge l nan kouran epi ou konekte, epi li jwe. Ok. Sa se, jan nou pale a, dènye egzanp sa a, sa se speaker Studio 40 lan, Rumble la, sa se yon speaker aktiv paske li menm li se yon sistèm ki anplifye. Men speaker sa a, se yon speaker pasiv paske li menm li pa anplifye.